Mesye yo k ap goumen pou pouvwa. Ok, mentnan, tann, tann, tann. Mwen kòmanse. Mesye yo k ap goumen pou pouvwa. Yo pa regle anyen pou pèp. Yo fè nou soufri. Yo fè nou kriye. Yo di y ap ban nou, y ap ban nou Petro Caribe. Y ap ban nou lekòl free. Yo pa janm ban nou lekòl free vre. Yo di y ap ban nou, yo di konsa ke y ap ban nou lajan, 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 pou m degaje m, pou m degaje m menm. Lajan yo pran pou lekòl la, yo pa janm, nou pa konn kote lajan sa yo pase. Nou pa konn kisa yo fè avè yo. Lè fin ankò jounalis. Ou wè moun yo k ap goumen pou pouvwa kounye a? Yo pa p regle anyen pou peyi a. Paske se yo ki la depi sou prezidan bann machwè. Se yo k ap mennen. Se yo k ap byen viv. Madanm yo, pitit yo, fanmi yo. Se yo k ap byen mennen men pèp, pèp ap soufri. Nou bezwen prezidan pou ki konn mizè pèp, ki konn soufrans pèp. Nou pa bezwen moun sa yo ankò. Moun sa yo fè nou soufri twòp. Moun sa yo fè nou kriye twòp. Moun sa yo ban nou twòp pwoblèm. Nou pa bezwen moun sa yo ankò menm. Sitou, moun nou bezwen, bezwen Guy Philippe. Guy Philippe nou bezwen. Poukisa w bezwen Guy Philippe? M bezwen Guy Philippe pou yon chanjman. Paske li poko nan pouvwa. Li poko nan pouvwa. Apèn li te kòmanse, yo mete l deyò. Alò mwen m bezwen yon moun nouvo. Yon moun nouvo ki poko janm nan pouvwa. Pou nou wè, pou nou wè li menm kisa li bay. Moun sa yo, pou depi tan kounye y ap manje lajan, y ap manje lajan pèp, y ap fè pèp soufri, yo manje lajan pèp, sou non pèp, yo moute jodi a sou non pèp, pèp pa goute anyen, se yo k ap byen mennen, madanm yo, pitit yo, fanmi yo, se yo k ap byen mennen. Yo moute, kite m di w, ou wè moun sa yo, ou wè k ap goumen pou pouvwa kounye a, yo manje manje yo vle. Nou menm, ti pèp, nou manje pa aksidan. E se sou nou y ap manje. Lè y fini, yo moute avyon ki fè yo plezi. Ou tande? Yo moute avyon ki fè yo plezi. Yo manje nan restoran ki fè yo plezi. Yo dòmi nan otèl ki fè yo plezi. Ou tande? Yo dòmi nan kay ki fè yo plezi. Y ap byen mennen, y ap byen viv, epi pèp ap soufri. Ah, se pou pèp y ap travay la, goumen y ap goumen lè pou pèp y ap goumen, yo p ap goumen pou pèp, se pou pòch yo y ap goumen. Paske yo pa itil pèp anyen. Se soufri y ap fè nou pi soufri. Yo refize lage pouvwa ba yon lòt pou fon kou tou. Pou dat nou konnen y ap manje lajan pèp la, y ap manje lajan pouvwa, yo poko fin manje kont toujou. Nou pa bezwen pèp, nou pa bezwen prezidan ankò. Non. Yo mechan. Moun yo mechan. Moun yo mechan. Yo fè pèp soufri, yo fè pèp kriye. Yo pa fè anyen pou nou kòm pèp. E manifestasyon se pèp. Kon yo bezwen manifestasyon se pèp yo rele. Pèp mouri, pèp soufri, pèp, pèp. Epi yo, yo moute gwo vwati yo, gwo machin yo, yo moute machin yo ki fè yo plezi. Yo moute vwati ki fè yo plezi. Yo fè sa yo vle. Men pèp toujou atè a ap trennen. E pa pou moun sa yo pa bezwen nonm nan pèp menm nan biznis sa yo. Yo p ap travay pou pèp, y ap travay pou pòch yo. Pèp pran move kou. Ou panse ke konsèy sa la p ap ka ba nou rezilta? Yo tande moun? Sanwont yo ye wi. Sanwont yo ye wi. Yo pa tande moun. Wi man, ou konprann ou t ap di la wi. Donk, menm se kòman ou ye nan mache a menm? Nan mache a la, nou ap vann la, kòman lavant la ye? Gen lavant? Pa gen lavant. Pa gen lavant. Moun yo ta vle achte, pa gen lajan pou yo achte anyen. Gen moun se trennen y ap trennen. Ou wè gen moun tèlman yo manje pousyè la. Kon yo rive lakay yo, aprè yo malad. Yo manje pousyè. Yo manje solèy. Yo manje pousyè. Anyen pou yo manje lakay yo, se nan goumen, nan batay pou yo manje. Mwen jounalis, mwen jounalis, kite m di nou, ou wè nou, nou n ap travay vrèman. Men, yo pa renmen nou tou non. Ou wè kouman y ap pete je nou, ou wè kouman y ap di, kon jounalis kanpe pou li fè yon bagay, ou wè yo manje l. Yon moun ki vle kanpe pou bagay nan peyi a serye, yo manje l. Menm jan w wè yo manje Jovenel Moïse la. Donk, ou panse ke sa k ap fèt la, se pa pou pèp? Non, e pa pou pèp. Tout moun yo wè k ap fè, k ap goumen pou pouvwa kounye a, e pa pou pèp. Se Men kisa w panse ka dwe fèt pou peyi a chanje? Hein? Kisa w panse ka dwe fèt pou peyi a chanje? Kisa pou peyi a chanje pou fèt? Ou wè peyi sa, sèl Bondye pou ki chanje. Ok, m ka ba Guy Philippe yon ti, m ka ba Guy Philippe yon ti kredi. Paske, sa fè m ka ba, paske li kanpe sou yon desizyon. Li kanpe sou yon desizyon, li kanpe sou desizyon, li kanpe sou la, mwen m dakò avè l. Ki peyi, ki lòt peyi ou tande, fò i gen 7 manm, fò i gen 7 tèt, fò i gen 7 prezidan, ou konn tande sa? Hein? Ou konn tande sa? E pa sèl Ayiti ki gen gagòt sa? Sèl Ayiti ki gen pwoblèm sa? Yon moun ki pa tèt nenpòt peyi. Hein? Pou yon peyi ki gen 7 prezidan ladan, 7 manm, 7 pwedè, 7 sesi? Hein? Èske sa se yon bon bagay ye pou peyi a? Hein? Èske se yon bon bagay ye pou peyi a? Li pa yon bon bagay pou peyi a. Se mechanste y ap fè nou, se abi y ap fè nou. Si yo nan pouvwa, y ap manje, y ap bwè, y ap manje, y ap bwè ak fanmi a yo. Men yo oblije lage pouvwa ba yon lòt. Tanke pou lage bon lòt, epi yo touye l pito. Bann mechan. Ou menm kòm fanm vanyan, ki mesaj w ap voye bay tout moun k ap suiv la? Mesaj m ap voye, peyi a gen moun ap voye mesaj ba yo. Ou ap voye mesaj ba moun k ap tande w. Li tande w ap pale la, li tande sa w di a, l ap koute, l ap tande sa w di a. Epi l ap fè aksyon. Men, menm si yo tande, yo p ap fè aksyon. Menm si yo gen nan men yo, yo p ap bay anyen. Di nou non, konbyen nou vann sa yo kounya la? Mò gen epis la, ou gen yon pakèt. Sèt pa lo. Mò gen lwil, piman. Ban nou pri sa w gen la yo. Bon, ti sa yo t ap vann 3 pou 5 dola. Yo vin moute yo 3 pou 10 dola. Ban nou wè, pou nou met pa devan, pa. 4, bon, yo vin moute yo 4 pou 10 dola. Yo t ap vann 4 pou 5 dola. Yo vin moute 4 pou 10 dola. Men menm achte yo pa ka achte. Pa gen pou achte. Ti piman yo mete la depi maten la, nou mete la pou vann, li pa janm ka vann. Men, ti bagay nou mare pou nou vann ti 5, 5 dola, yo pa janm vann. Se mizè n ap pase nan peyi a. Poukisa w ri a? Oh! Mwen panse k ap pase ki di konsa ke y ap, mwen pa bezwen diri a yo, mwen pa bezwen manje a yo. Mwen m bezwen pou peyi a mache. M bezwen pou peyi a mache. Nou wè se yon fanm vanyan wi. Pou moun ka vin nan peyi a alèz, pou gen touris. Pou gen touris rantre nan peyi a. Paske lè touris te konn rantre nan peyi a, peyi a pa t konn nan mizè sa yo, pa t konn nan sa yo. Peyi a, tout moun t ap byen mennen. Si yon moun gen bagay devan, w ap vann touris la fò w achte. Touris pè peyi a. Yo ki mete tout asasen nan peyi a, fè touris pè peyi a. Menm moun sa yo. Mèsi anpil, manmi. Mèsi anpil.